Ey, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M pa t la, m rantre m nan lakou a la. Medam, mesye, bonswa. Bonjou. Alò, non m se mesye Evangeliste Kade Zache. M aprann anpil bagay k ap twomatize nou, anpil bagay k ap fè kè nou sote. Donk, men sa m vin di nou. M konnen moman an li frajil, se vre, men m ap vin ankouraje nou. Tande byen. Nan moman n ap pale la a, se moman kote anpil dlo nan zye. Se moman menm kote moun pa ka sispann mare vant yo, mare senti yo. Pa menm gen tan pou fè antèman. Men, tande byen, ban m chita. Moman n ap travèse la a, ki se moman kowonaviris lan, Evanjelis Kade Zache pase di w an menm tan like, abòne, pataje l pou yon rezon byen detèmine. Tande! Gen moun ki detwi tèt yo, ki tiye tèt yo lefètke kowonaviris rantre sou yo pandan inè de tan, dezè de tan, twazè de tan. Men m vin di w fè yon mal a tèt ou. Pandan n ap pale la genyen ki donk an karantèn depi tanto yon mwa. Sa yo fè pati de lavi. Paske nan Ezayi 26 nan le vèsè 20 a 21 li di pou n rantre nan pòt dèyè, fèmen pòt nou. Pa gen pwoblèm. Men, konsèy pa m pou sila yo k ap detwi tèt yo, men sa l ye. Èske nou raple nou sou lakwa Genyen, donk, Mèt lavi a, Sovè a. Mesye yo te pran misye, yo kloure l, lapide l. Malgre tou, li pa t di l ap tiye tèt li. Gade sa k rive yon dam ki te donk malad depi tanto 12 lane, san ap vèse sou dam nan. Labib di n san ap vèse sou li, men lè san ap vèse sou li, yon ane pase, de ane pase, twa ane pase, jiska douzyèm lane an, l al vin jwenn Jezikri. Lè l jwenn Jezikri, li di, Tande byen, m gen kouraj, m ap touche ke wòb li sèlman, epi m ap jwenn sa m ap chèche a. E vwala, mè frè e sè, li jwenn sa l t ap chèche a. Lèzetazini, anpil moun ap mouri. Kanada, Laswis, Larisi, ann Angletè, Lafrans, Lalmay, Pòtigal, e tan dotre peyi. Koze sa mande chèz. M vin ankouraje nou pa detwi tèt nou. M ap tou pwofite salye donk konfrè mwen, zanmi mwen, kondisip mwen, Israël Augustin ki ekri yon trè bèl tèks nan moman n ap pale la a. Nan moman n ap pale la a, pa gen dlo ki rete nan zye ankò prèske. Men, ou sonje nonm ki te malad la, arebò pisin Betesda a? Tout tan l fè atè a, l mande yon moun pou ba l apui, l pa ka jwenn moun pou ki ba l lebra sèlman pou l leve lage l nan pisin nan. Ou konn sa l genyen? Li pran pasyans. Li mare senti l. Li di, M ap pran kouraj. M ap kenbe. Gon Bondye. O wi! De la etan Jezikri vin pase arebò pisin nan, li di Jezikri, Pa gen pwoblèm, m sove atò. Li di, Ban m retire nat mwen. Jezikri di, Atansyon! M konnen tout sa w ap andire, se pa nat lan pou w retire. Okontrè, ou bezwen lage w nan pisin nan, dè mentenan, pran nat ou, mete l anba bra w, epi mache. Wè kòman gerizon lan fèt? Yon ka espesyal. Li ka trè espesyal pou ou jodi an tou. Li trè espesyal pou ou menm si w anba kowona frè m, sè m. Li espesyal pou ou. Pa swiside tèt ou. Pa bwè pwazon, pa toufe tèt ou. La lèp te pli difisil. Il fut un temps se te chenn nan men, chenn nan pye. Chenn nan men, chenn nan pye. Pou yo te ka donk evite lè w ap vini pou yo konnen, pou yo tande. Se te lalèp. N ap soufri se vre. M konnen sa. Nou an karantèn se vre. Men, pa detwi tèt nou. Pa tiye tèt nou. Moman sa a, se moman de refleksyon ke li ye. Se moman tout moun sou jenou. Se moman pou n di mèsi Senyè. Okontrè m pase di w pandan w ap like, abòne, pataje la. Pa bliye remèt Jezikri lavi w. Tande, pa bliye remèt Jezikri lavi w. Konsa si w mouri, w a pran direksyon paradi. Tou kòm volè a ki te sou lakwa, ki te rekonèt ke li menm, li te fè anpil bagay pou l te la, men Jezikri pa t fè anyen. E vwala, li te jwenn. donk, direksyon paradi san l pa batize, san l pa rekonèt Jezi Kris se Mèt la antanke, donk, yon moun ki al legliz. Men lefètke l rekonèt kisa Jezi Kri ye, Jezi Kri pa fè anyen pou l te merite lakwa. M vin di w, fè sa. Nan moman n ap pale la a, ou merite pou di, Beniswa Etènèl, Jezi Kri, m remèt lavi m nan men w. Se te frè w Cadezachi.